salue, mes frères et sœurs dans le Seigneur, et que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Et c'est toujours votre ami Renel Desauguste et Cadet. Et c'est leur émission, alò pou n pa di vèy matinal, okontrè se ankourajman, priyè minwi, e ki rantre lakay ou avèk votre frère Renel Desauguste Cadet. E a 7 è nou loure non notre Seigneur Yeshua Mashiach ki è Jezi Kris de Nazarèt. E li menm ki asepte krisifye lavi l, mouri e sou le bwa di sispann e sou yon kwa pou kab sove limanite, pou kab sove nou lèzòm. Sa pa osi fasil pou yon moun ki pa koupab mouri pou yon moun ki koupab. Sa vle di gen yon sèl moun ki te ki fè l, se Jezi Kris, notre Seigneur, e li menm k ap renye anwo nan syèl yo. Se pou sèt rezon la n ap adore l, n ap ba li glwa ke li menm sèl merite. Dayè, li se Bondye nou. Li se Papa nou, e pa gen anyen ki enposib ke l pa ka fè. Menm jan Bib la di, Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. E ke nan lè sa a, nou pral fè lekti pou ou, n ap li nan Sòm 91, li di, Anba zèl Bondye. Moun ki chache pwoteksyon yo bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa a, ka di Senyè a, Se ou ki tout defans mwen. Se ou ki tout pwoteksyon mwen, ou se Bondye mwen. Se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se li menm ki pap kite ou pran nan pèlen, ki pap kite maladi ki pou touye ou tonbe sou ou. L ap kouvri ou anba zèl li, anyen mal pap ka rive ou kote ou kache a. L ap toujou kenbe pawòl li. Se sa ki pwoteksyon w, se sa ki defans ou. Ou pa bezwen pè bagay k ka fè moun pè lannuit, ni kè w pa bezwen kase pou malè k ap rive ou lajounen. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. 1000 moun mèt tonbe sou bò gòch ou, 10,000 mèt tonbe sou bò dwat ou, anyen p ap rive ou. W ap rete konsa, w ap gade, w ap wè jan y ap bay mechan yo sa yo merite. Paske ou pran Bondye ki kòm defans ou. Paske ou pran Bondye ki anwo nan syèl la pou pwoteksyon ou. Okenn malè p ap rive ou, okenn mechan p ap ka pwoche bò kote kay ou. Bondye ap pase zanj yo lòd pou yo veye sou ou, pou yo pwoteje ou, pou zòtèy pye w pa kase sou okenn wòch. Y ap pote yo nan men yo, pou yo pa, pou w pa kase pye w sou okenn wòch. W ap mache sou lyon ak eskòpyon, w ap kraze jenn ti lyon yo anba pye w, ak eskòpyon anba pye w. Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen, m ap pwoteje moun ki gen krentif pou mwen. Lè l rele m, m a reponn li. Lè l nan tray, m a la avèk li. M a delivre l, m a fè l respekte l. M ap fè l viv lontan ak kè poze. M ap fè tout moun wè jan m delivre l la. Ke nan sòm sa a, nou reklame aswè a, okenn maladi ènmi an konn bay pa ka voye l, pa ka tonbe sou ou. Okenn epidemi ènmi an konn lanse sou moun gwo midi pa ka tonbe sou ou. Kèlkeswa maladi ereditè yo pa gen pouvwa sou ou non de Jezi. Kèlkeswa ènmi an ta pran sou kenenpòt tip de maladi a pou l ta lanse sou ou, pou l kab detwi ou, pa gen pouvwa sou ou non de Jezi. Ke nan lè sa a, mete lafwa w nan Jezi Kris. Mete konfyans ou nan Jezi Kris. Anyen pap rive w. Okenn gwosès prematire edmi an pa ka rive sou ou. Okenn maladi rasyal pa ka rive sou ou. E pa gen okenn epidemi rasyal k ap rive sou ou nan lè sa a. Nou rekòmande. Ke pouvwa Bondye a, ki te delivre pèp la ann Izrayèl, ki te delivre pèp la, pèp Izrayèl la ann Ejip, ki te fè l janbe lamè Wouj a pye sèk, se se menm Bondye sa a k ap veye w. Men jan Bondye di nan Sòm 127, Si pa Bondye k ap k ap veye lavil la, Moun nan k ap veye la veye l an ven. Si se pa Bondye k ap konstwi kay la, moun k ap konstwi l la ap konstwi l ap konstwi l an ven. Se pa pou san rezon. Bondye di, met konfyans ou nan li menm. Anyen p ap ka rive w. Kèlkeswa maladi sinatirèl yo ki pa soti nan Bondye, maladi natirèl yo ki pa soti nan Bondye, nou reklame nan lè sa a ke yo pa gen pouvwa sou ou menm. Ke gwosès prematire ki soti nan, k ap soti nan, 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 nan fanmi ou, pa gen gwo, pa gen pouvwa sou ou menm. Ke maladi ereditè yo, sik, tansyon, depresyon, kansè, kèlkeswa maladi ereditè a, pa gen pouvwa sou ou menm. Paske se Bondye ki di, l ap pwoteje ou. L ap veye w, l ap pase zanj yo lòd pou okenn wòch pa tonbe, pou pye w pa kase sou okenn wòch. M santi m beni. Sèke yo pa gen pouvwa sou ou menm. Kèlkeswa fòm ènmi an pran, pa gen pouvwa sou ou menm. Kèlkeswa fòm ènmi an ta pran an, p ap gen pouvwa sou ou o non de Jezi. Nan lè sa a, pa panse ènmi an gen pouvwa pase ou, pase Bondye n ap sèvi a. Pa janm panse ènmi an gen pouvwa pase ou. Pa janm panse ènmi an ka fè w sa l vle ansanm avè w. Li pa kapab, o non de Jezi li pa kapab. Paske Bondye n ap sèvi a, li se yon Bondye pwisan. Li se yon Bondye ki gen pouvwa. Li te geri Ene, li kab geri w. Li te geri Batime, li ka geri w. Li te geri fanm pèt de san an, li ka geri w. Li te geri tan dot anpil mirak. Bondye ka geri w tou. Mete lafwa w nan li menm. Kwè l. Li ka fè plis pou ou menm si w kwè li. Kwè sèlman. Kwè sèlman, w ap wè kòman li menm l ap fè tout bagay, ènmi an pa gen pouvwa sou ou. Kèlkeswa tip de maladi ènmi an ta voye sou ou, o non de Jezi pa gen pouvwa sou ou. Li te geri, si w wè Bondye te geri Naaman avèk lèp la, Bondye ka geri w. Si w wè Bondye te delivre Mechak Abednego nan fòs lyon an, li ka delivre w. Si w wè Bondye te delivre Danyèl nan fòs lyon an, li ka, li ka, li ka, li kapab pwoteje w. Se pa pou san rezon. Nou met lafwa nou nan Bondye. Nou met espwa nou nan Bondye. Se li menm k ap fè tout bagay yo. Lòm pa ka fè anyen pou nou menm, sanzave ke pouvwa Bondye k ap veye nou. Men jan Bib la di, si pa Bondye, k ap veye lavil la, moun nan k ap veye l ap veye l ap veye. Aswè sa a, mete tout espwa w nan li menm. Nan lè maten sa la, remèt li tout sa w ki pral fè yo. W a sezi wè kòman ènmi an pral viktim. W a sezi wè kòman ènmi an ap pran lafwit pou ou menm. Sèlman kwè. Sèlman kwè. Senyè, ou menm ki gen pouvwa, nou leve sa k lopital yo k ap soufri avèk sik, avèk tansyon, ipètansyon, avèk anemi falsifòm, maladi tifoyid, fyèv, malarya. Nou mande nan non Jezi ke moun sa ka jwenn yon solisyon. Sa yo ki nan sewòm, nan oksijèn, sa yo ki anba yon aparèy, k ap pran kalman, ki aksidante, nou mande o non de Jezi nan lè sa a, ke yo ka jwenn yon solisyon, yon soulajman pandan y ap soufri a. Senyè, ou menm ki gen pouvwa, fè pouvwa w manifeste. Pou mond lan kapab wè w se Bondye, ou konn fè mirak e wap toujou fè mirak Senyè. Ke nou leve chak moun nan nou nan lè sa. Sa k gentan pou fon somèy, ke ou menm ka pase zanj yo lèd, lòd, pou ka beni yo, pou ka pwoteje yo, menm pou anyen mal pa rive yo. Ke ou se Senyè dè Senyè, ou se Bondye ki fè syèl ak tè a. Ou menm ki ankò, ki te geri anpil moun, ki te fè anpil mirak, ki te delivre pèp la, ki te mete yo lajounen, yon nyaj te devan yo, lannwit, dife a t ap klere yo, kòm pwoteksyon ou, kòm prezans ou nan mitan pèp Izrayèl la. Se menm aswè a, Senyè, nan lè sa a, beni chak moun ki ozabwa de kouraj, sa yo ki deprime, Senyè, beni yo, pwoteje yo, Senyè. Revèy matinal pou leve m chak maten. Se ou menm ki Bondye nou, e ke se nan ou menm. Waw ou se yon sous benediksyon pou mwen chak maten. Ke nou mete konfyans ou, pèsonn ankò Senyè. Nap mande w nan moman sa, ke ou ka fè yon touche espesyalman pou chak moun kap mache ansanm avè w Senyè, ki dekouraje, ki nan fanmi kretyèn nan Senyè. Fè yon touche Senyè pou yo menm. Fè yon touche pou yo menm. Wi Senyè, fè yon touche pou yo menm. Fè yon touche pou yo menm. Wi, fè yon touche pou yo menm. Men jan ou di nan pawòl ou, si se pa Senyè a ki bati kay la, travay moun ap bati yo an ven. Ou di ankò, Senyè, si se pa Senyè a k ap pwoteje lavil la, travay moun k ap veye lavil la pa vo anyen. Sa pa vo lapenn pou yo leve granmmaten, pou kouche ta, pou travay di pou ka manje. Paske lè Bondye renmen yon moun, li bay tout sa l gen bezwen pandan l ap dòmi. Ke mwen kòmande nan lè sa, pandan w ap dòmi an, ke gerizon kapab fèt, ke solisyon kapab pote, ke operasyon an kapab fèt, ke sezaryèn nan kapab fèt, pandan ènmi an ba w defi, o non de Jezi defi sa leve. Pandan Bondye di konsa ke pandan w ap dòmi, li pran tout engredyen yo, tout sa ke n gen bezwen nan kò a, pou n kapab jwenn solisyon pwoblèm nou yo. Se te frè w, zanmi w, Renel Desauguste Cadet. Bonne écoute.